Bon Danbala, donk nan non tout frè nou yo, nan non tout sè nou yo. Byen ke nou konnen l deja, jodi an se dimanch ki se 14 asireman, 14 me 2023. Byen ke nou konnen gen de moun de diferan depatman ki venere e Danbala Wedo, Aida Wedo e Zili Freda nan jou dimanch lan. E nou swete avèk nou tout bon Danbala Wedo, bon Aida Wedo nan non Ginen an. Donk, byen ke nou apèn rantre la, donk pandan ke nou rantre a e nou santi yon nesesite pou ke nou kapab echanje de mo ansanm avèk nou k ap itil nou e pou lavi. E nòmalman, nou konnen anndan vodou an, si w gen yon frè ou gen yon sè, so ou pa ta prè pou ede l, donk sou le pwen de sa ke l pa konnen ke l ta renmen konnen, nòmalman, sa montre ke ou pa gen frè, ou pa gen sè. Paske yon frè ou yon sè pa ka nan nesesite pou yon bagay, donk ki ka ede l, epi le moman ou ke nou gen konesans lan nou pa anvi pataje ansanm avèk yo, nou ta plis pito itilize lajan pou ke nou kapab echanje konesans ansanm avèk frè w la, ansanm avèk sè w la. Enben nòmalman, an nou menm jodi an, an pa viv kòm dè ipokrit, men an nou viv de manyè pou ke yonn kapab voye je sou lòt, yonn kapab ede lòt sou fason ke l kapab, sou pwen ke l konnen, oubyen sou konesans ke l posede, oubyen sou konesans ke nou ta di ke lwa yo, li menm, lwa yo menm, yo ban nou. Nòmalman, nou souvan fwa tande gen anpil moun k ap di yo anvoute. Men, èske nòmalman pandan ke yo di yo anvoute an, yo janm konnen ki fason e ki manyè pou ke yo kapab dezanvoute tèt yo? Enben, nòmalman pou ke w kapab dezanvoute tèt ou, nou pral pataje yon ti konesans ansanm avèk nou k ap trè, trè, trè enpòtan pou ke nou kapab fè pou nou dezanvoute tèt nou. Ok, nòmalman, e n ap gen pou n bezwen, kisa n ap gen pou n bezwen pou n dezanvoute tèt nou? N ap gen pou ke nou kapab bezwen yon kantite dlo lanmè a, ok? Pou ke nou kapab dezanvoute tèt nou, n ap bezwen yon kantite dlo lanmè a. Donk, aprè kwa, n ap gen pou ke nou kapab bezwen kòmanse apati de 3 grenn sitwon, 7 grenn sitwon oubyen 21 grenn sitwon. Si l pa 3, l ap 7. Si l pa 7, li dwe 21. Ok, kisa w ap gen pou fè avèk sitwon sa yo? Nòmalman, w ap gen pou ke w kapab koupe sitwon sa yo, koupe tèt sitwon sa yo, jete, epi n ap pran bouda yo, n ap prije yo egzakteman nan dlo an. Lè n prije yo nan dlo an, epi kounya la, men pa bliye avan menm ke n kòmanse fè jan de operasyon sa yo, nou bezwen limen yon bout balèn, yon bout chandèl pou ke nou ka mande antite bò manman nou pasaj, pou ke nou ka mande antite bò papa nou pasaj. Ok? Pandan nou fin limen bout bouji nou, bout balèn nou, epi n ap pran nòmalman yon ti kivèt blan. Men pa bliye ti kivèt blan sa li t ap toujou enpòtan pou ke nou kapab non sèlman achte yon ti kivèt blan pou lè n bezwen fè koze nou ansanm avèk espri yo. Men ti kivèt blan se sa, se sèlman lè n bezwen jere koze nou avèk espri yo pou nou itilize l. Pa itilize l kòmsi pou ryen, pa itilize l nenpòt kòman. Ok? Donk, lè n fin achte ti kivèt blan sa, n ap achte l sou demann nou, lè n pral achte l. Epi tou, n ap beni ti kivèt blan sa sou koze nou, sou sa ke n ap gen bezwen pou n regle ansanm avèk li. Nòmalman, si toutfwa ke ou menm, ou ta konnen ou se yon moun ki anvoute, men kòman w ap bezwen fè pou ke w kapab dezanvoute tèt ou? Nòmalman, pou ke w kapab dezanvoute tèt ou, w ap bezwen yon kantite dlo lamè, w ap bezwen yon bouji, alò, yon bouji jòn, jan moun yo konn di an. Donk, w ap bezwen yon balèn blan. Nòmalman, anba bouji jòn nan e anba balèn blan an, m ap envite nou fè yon kwa anba bouji a e anba balèn nan. Ok, n ap limen yo, epi n ap prezante yo kat fasad, epi n ap tache yo atè. Epi kounye a nou pral fè koze. Donk, dlo an ke w te al pran nan lamè a, pa al pran dlo a konsa konsa. Yon fwa ke w fin pran dlo a, peye lamè a, di l ou peye l pou pran dlo sa pou w ka regle koze w ansanm avèk li. E lòt bagay kounye a, sitwon an, si toutfwa ke nou konnen egzakteman pri sitwon nan mache, li t ap toujou pi bon ke n al achte sitwon an san machande. Sa vle di, nou bese, nou bay yon lajan, epi nou pran sitwon an pou n al fè koze lakay nou. Ok? Jan m di nou, n ap gen pou n bezwen, pou ke nou kab dezanvoute tèt nou, n ap gen pou n bezwen yon kantite dlo lanmè, men n ap gen pou ke nou kapab bezwen, donk, antre 3 oubyen 7 oubyen 21 grenn sitwon. Men avan n kòmanse fè koze a, n ap limen yon bout bouji e yon bout balèn oubyen yon bouji oubyen yon balèn. Epi kounye a nou prezante l kat fasad pou ke nou ka pale koze nou ansanm avèk antite yo, pale koze nou ansanm avèk espri yo. Ok, nòmalman, aprè ke ou fin gen dlo lanmè a, ou pran sitwon yo, ou koupe tèt yo jete epi ou pran bouda yo pire nan dlo a. Nòmalman, lè w fin fè operasyon sa a, w ap leve dlo an, epi ou prezante l kat fasad, ou vin pran dlo a kounye a la, ou mete dlo a pran on kantite solèy, antre 2 zè de tan oubyen a 3 zè de tan, bon solèy la, bon solèy la. E pa solèy kouche non, nan bon solèy midi a nou konnen an. Sa vle di solèy ki ka kòmanse apati de 9 è, 10 è, 11 è, epi nan midi, epi pou n al fè, pou n al benyen, pou n al fè koze nou. Epi nòmalman, lè l fè vè lè midi, epi kounye a n al pran dlo sa sou demann nou, sou kondisyon nou, nou prezante l kat fasad, epi kounye a la, kisa n ap di pandan n ap benyen? Men nou p ap bezwen savon pou nou benyen tou. Pandan n ap dezanvoute tèt nou avèk dlo a, jan m di nou fè preparasyon. Nou p ap bezwen savon pou nou fè sa. Nòmalman, pandan n ap benyen, n ap di sa pandan 7 fwa. Mwen dezanvoute tèt mwen. Mwen retire tout move enèji ki anpeche m fè pwogrè depi jodi a menm. Epi aprè sa, n a monte vin ban m love la. Pa neglije, kontinye pataje resèt nou yo, kontinye envite zanmi w abòne avèk chanèl nou. E yo p ap regrèt dèske yo abòne, paske nou menm nou la pou nou kapab pataje konesans nou yo ansanm avèk frè nou yo, pataje konesans nou yo ansanm avèk sè nou yo. Lòt bagay ke n ava gen pou n diskite ansanm avèk nou, souvan fwa nou konnen anndan vodou an fòk nou gen sa yo rele jete dlo. Men èske nou te konnen ke jete dlo nan vodou an, li te pèmèt nou salye mèt tè a e bay tè an tou onè ak respè pou byenfè li yo? Èske nou te konnen tou, nan jete dlo an, sa konn pèmèt nou salye bitasyon bò manman nou, bitasyon bò papa nou yo, e pou ke yo kapab ban nou fòs osi? Èske nou te konnen jete dlo tou, sa yo menm te eksprime respè anvè espri ki nan kat eleman yo? Men èske n te konnen tou, jete dlo, li gen anpil enèji ladan l? Enben, fòk mwen di nou ke jodi dimanch sa a, ki se 14 me 2023 a, m ap di nou ke jete dlo an li menm, li pèmèt nou rantre an kontak ak tout sa yo ki alada e an retou pou ke nou kapab, pou ke yo kapab ban nou enèji fizik ak espirityèl ke kò a li menm li bezwen. Donk, nòmalman, fòk mwen di nou ke lè nou jete dlo, li pèmèt nou salye lwa yo. E an retou, pou ke pòt lavi an, li kapab louvri pou nou. Pòt delivrans lan pou ke yo kapab louvri pou nou. Enben, fòk mwen di nou ke li rekòmande pou ke nou kapab genyen balèn nou toujou limen nan moman ke n ap saloue lwa yo pandan n ap jete dlo a. Poukisa? Paske youn pa mache san lòt. Ou pa ka di w gen dlo w ap jete san ke w pa gen yon balèn ou bouji limen nan men w. Paske ou pa ka di tou ou gen yon balèn nan men w san ke w pa genyen dlo nan men w pou jete, oubyen pou n pa ta di nou pa gen wonm, oubyen nou pa gen kleren nan men nou pou ke nou kapab jete pou n saloue espri yo. Paske youn nan sa yo, yo pa mache san lòt. Donk, fòk nou di nou ke dlo a li menm, li reprezante lavi. Epi balèn nan ki limen an, li menm li reprezante espri. Sa vle di, lè w gen pòt dlo a ak balèn ou ki limen, sa montre ke nou deja an preparasyon pou ke nou kapab kominike ak mond envizib la. So, mezanmi, ann pa sispann jete dlo, ann pa sispann jete kleren, ann pa sispann jete wonm pou ke nou kapab dogwe nou devan espri yo, paske nòmalman nou konnen e lòske nou jete dlo e devan espri yo, sa ban nou yon fòs anplis chak jou ke nou leve. Ebyen, mentnan, gon lòt bagay ke n ta vle pataje ansanm avèk nou. Èske nou te konnen kisa kò nou nou menm li reprezante anndan vodou a? Ebyen, toutswit, fòk ke m kapab di nou menm jan pou moun ki se krisyanis yo, yo toujou di yo kò yo se le temple du Saint-Esprit, enben nou menm ann di kò nou, li se kò nou li menm, li se fòs pouvwa espri yo, paske se nan nou ke espri yo menm, donk gen pou desann pou ke si yo gen koze pou yo fè, pou yo kab fè koze. Èske nou te konnen kisa ki yon bitasyon fòs? Enben toutswit, e pou n al reponn kesyon jan m te di oparavan, èske nou te konnen kisa kò nou ye anndan vodou an? Èske nou konnen kisa ki yon bitasyon fòs? Enben toutswit n ap di nou ke kò nou se bitasyon an. Sa vle di kò nou se bitasyon an. E fòk, e lòt kesyon ki te, kisa ki yon bitasyon fòs? Enben, yon bitasyon fòs, nou kapab di, se lokalite kote ki gen demanbre, kote ki gen sous dlo ak repozwa lwa yo. Sa vle di, lè bitasyon kò a li menm li febli, w al nan bitasyon fòs la, w al rezoud pwoblèm bitasyon kò a. Pa egzanp, si m ta malad, si m ta gen yon lafyèv, sa vle di kò a li vin manke eleman dlo oubyen eleman dlo ki nan kò m nan gen yon salte, etsetera. Sa vle di, agwe ki anndan m nan ap mal fonksyone, eleman yo vin dezekilibre. Sa vle di, lwa dlo yo anba lan bitasyon kò a, yo menm yo vin epwize. Enben, pou m retounen bay kò a ekilib li ankò, li mande pou ke m kapab ale sou bitasyon fòs mwen, ki se kote manman m oubyen kote papa m fèt, ki gen demanbre, sous dlo ak repozwa lwa yo. Mwen pral fè demann ak espri zansèt yo pou ke yo kapab ede m konnen nan ki pye bwa pou m ale pou m kase fèy ki pou pwoteje san an e ki pou renouri san m ankò. E m ap bwè bon dlo sous ki sou bitasyon an. Konsa, bitasyon kò a ap vin gen bon jan ekilib. Donk, si m fè sa, sa pa, si m fè sa, sa pa mache, m ap kontakte eritye bitasyon fòs la. Sa vle di, moun ki lòt ansyen yo te chwazi kòm chèf sou bitasyon fòs la pou l egzaminen m pou l wè ki lòt eleman k ap mal fonksyone nan bitasyon kò a, ki fè kò m epwize oubyen malad la, ki koz ki fè kò m manke dlo a. Kidonk, nou tout se eritye. Men, gen yon eritye, chèf tankou sèvitè lakou a oubyen ougan manbo ki sou lakou a, etsetera. Sa vle di, devwa eritye a li menm se kontakte ansyen yo. Sa vle di kontakte lwa yo pou ke yo kapab vin di m nan ki pyebwa egzat pou m ale, oubyen nan ki sous dlo, oubyen ankò nan ki pati sou tè a pou m ale pou m renouri eleman ki dezekilibre. So, sa vle di, e, gen kèk bagay nou menm antanke vodouyizan konsekan oubyen antanke vodouvi konsekan ke nou bezwen konnen. Ok? Ke nou bezwen konnen. E, gon lòt bagay avan ke m ale ke m t ap renmen pataje ansanm avèk nou. Kòm nou konnen egzakteman anndan vodou an, e gen anpil nan moun yo ki venere pati sen egliz katolik yo. Nou pral fon ti pale men m espere ke sa pap deranje pèsonn moun e m espere ke nan fason ke m pral eksplike nou an n ap fini pa konprann tout sa ke m vle di yo. Ok? So, jodi an nou pral fon ti pale sou sen ak lwa. Anpil pitit Ayiti renmen al nan sen. Ann pran pou nou pa egzanp yon sen. Ban m wè ki sen m ta pran. Ban m wè ki sen m ta pran. Ban m pran pa egzanp Sen Jozèf. Ok? M ap di nou ke gen kote li reprezante Loko, gen kote tou li reprezante Legba, gen kèk kote tou li reprezante Bosou. Men ras li di se papa Jezi. Ann al tande Ann pran san nou, tan nou, pou ke m kapab di nou mwen menm kisa m panse de vèsyon sa. Men, sa ke mwen menm mwen kapab di nou, kèlkeswa jan yo ta rele l, li rete yon bout mi ki ante pa mò ras li. Sa vle di, lwa yo tou se mò ras nou. Ok? Men, pou m ale pi byen, pou m fè nou konprann, e diferans ki genyen, lè m fè demand ak paran m, sa vle di paran m la pou l sansib pou mwen. E l la pou l reponn mwen vit ke posib. Lè m fè demand ak yon etranje, li reponn mwen pa pitye, oubyen li reponn mwen lè li vle oubyen lè lide l di l. Ok? E nòmalman, fòk mwen di nou ke e mwen pa ka di pèsòn pa priye sen, paske se yon chwa. Men fòk nou konnen, se lè etranje a fin bay pitit li, li bay moun deyò. Sa vle di, Ayisyen se moun deyò yo ye pou tout sen ke nou konnen ki egziste. Enben, lwa yo yo menm, yo se papa Ayisyen. Yo se manman, yo se grann, yo se granpa, yo se gran, e yo se grann grann e gran granpapa. Y ap ban m manje avan yo bay moun deyò. E y ap ban m nan graten an tou, paske nou konnen graten an se rasin manje a. M konnen gen anpil nan nou menm ki pral di m, donk m renmen graten, e graten dis oubyen graten dat, but se pa sa nou panse a. So mwen m di m ap manje manje, fò m manje rasin manje a ki se graten an. Enben, kounye an, an nou al fè diferans ki egziste nan tout sa m di yo. Sa vle di, lè nou ale nan Sen Jozèf, nou woule chaplè, nou priye, nou kriye. Men, fòk mwen di nou se pa fanmi nou. Nou pa lib pou ke nou fè sa nou vle. Sa vle di, se zye moun nou veye pou ke nou kapab pran yon ti priz tè pou ke nou ka al mete swa nan yon lanp ke n ap gen pou nou fè lakay nou. Sa vle di, sa yo ban nou, se li nou pran. Men, yo pa ban nou dwa pou n al touche l. Konbyen moun k al nan sen, oubyen toudenkou ke yo ban nou dwa pou n al touche l? Paske, e, poukisa se konsa sa fèt? Paske li pa fanmi nou, li pa ras nou. E fòk nou gen kòb pou n peye lakolèt defwa. E sa vin bay yon aparans tankou li pa gratis. Anplis, nou pa dwe aranje nou pou ke nou kapab abiye menm jan ak ras li yo. Sa vle di, pou yo ka kite w rantre, epi se fòse, li fòse konprann lang n ap pale a. Se pa lang sa a li pale, etsetera. Men, èske w konprann tout sa sa montre ke ou parèt tankou se yon moun ki esklav? Tandike, lè w ale dirèkteman devan Legba, nan yon pye mapou, si w fè ipètansyon, 3 branch fèy trete w vit ke posib. Si w fè sik, 3 branch fèy trete w vit ke rapid. Si w fè fyèv, etsetera, 3 branch fèy sa nan pye mapou ap trete w vit ke posib. Enben, ak nenpòt lwa ou bezwen pale a, li tou ouvè pòt pou ke nou kapab antre an kominikasyon ansanm avèk li. Ou ka pale ak nenpòt lwa ou bezwen. Prenons pa egzanp, si nou pran ti koton mapou an, nou fè yon zòrye nou mete anba tèt nou, w ap wè tout pakou lavi w nèt. Si w pran yon priz tè anba yon pye mapou, ou mete nan yon lanp, sa vle di demand ou li deja rive. Sa vle di ou gen dwa manyen l, karese l, dòmi sou li, etsetera. Sa vle di pa gen moun k ap di w anyen, paske w lib pou pale ak papa w, pou pale ak manman w, etsetera. Paske se pa w yo ye. Donk, l ap konprann langaj ou. Ou pa gen lakòlèt, w ap peye ke yon penich wouj ki se pòt peyi a. Ou abiye jan ou vle. E anplis, se pa menm lòm ki kreye l, se Kreyatè a menm ki kreye l pou sèvis nou. Sa vle di, fòk mwen di nou ke rasin mapou a, se pou enèji ki anba tè yo. Twon mapou an, se pou enèji ki nan dlo an, ki nan dife an, ki nan lè la, epi sou tè a. Branch mapou an, se pou etè la. Sa vle di, enèji ki pi wo pase nou yo. Sa vle di ki nan senkyèm eleman. Enben, fòk mwen di nou kounye a, se nou ki pou chwazi sa k ap bon pou nou an. Tankou pwovèb la di, pye bèf pou pye bèf, mwen menm m ap pito pran l kay pratik. Sa, se mwen menm. Men, m pa kont pèsonn moun ki gen yon lòt pozisyon oubyen yon lòt. M ap di amwalaye, viv lwa yo, viv vodou sou ti bout tè e nan tout mond lan. Enben, jodi an, m panse se tout bagay ke m te vle pataje ansanm avèk nou. M panse ke m rantre, donk, depi yon bon tan, men m te vle avan menm ke m te al repoze kò a. So, m te vle pataje ti bagay sa ansanm avèk nou, m panse k ap ede nou. Donk, nou espere yon pwochèn fwa, m ava pataje yon lòt videyo ansanm avèk nou k ap ede nou grandi de jou an jou. Menm jan Bilolo Kongo e anpil lòt moun vle fè vodou an e vle valorize vodou an pou fè tout moun kapab konnen ki moun ke yo ye an swa. M ap di babay avèk nou tout. Kontinye abòne, kontinye envite zanmi nou abòne ak chanèl la. Pataje link yo tout kote pou ke nou kapab fè chanèl sa kapab grandi de jou an jou. Deja m di nou mèsi, bye bye, a la pwochèn.